genye prezident Luis Abinader ki deklarè, si toutfwa, misyon multinasyonal la ta echouen an peyi da Itigasom, mm -hmm. la Republik Dominikèn apre tout mezi nesesè pou l'proteje lakay li, pou l'proteje souveren tel, e non selman sa tout pou l'kontrole chak gren haisyen kap pase rentre lakay li paske li pap vle pou peyi lakay. Vin mèm jansam avèk Haiti sa se youn, li pap vle pou tourist pa debake la kaili pwiske ou fè den milyon e den milyard de, milyar de dola nan linsa. E non salman sa tou soupla internasyonal, lè yo ap chache peyi ki pi bel kom si lè yo tape Haiti et ta Haitiye a li pap aksepte pou ke la Republik Dominikèn e viv yon mouman konsa mèm yon jou nan listwal. Nou ka toujou pa d'akor pwiske se Abinader. Nou ka toujou pa reme sa al di, pwiske se Abinader li gen kontansye anseman vek mwen Parisien. Men lopon tiwe ki lop analize, wè ke kom dirijan pe il li pat oblije menm ba nou rezon ki fek ke l fek deklarasyon sa. Alon lel ba rezon an tou, se pa wans ke, e la pou a yise la pale, la pale pou lopinion publik internasyonal ki pral di l ket pou ki sa mwen se oblije ka pe kon sa kontan yise, li ba dwe nou aken informasyon. Li ba dwe nou an yen kom rezon, men gen pa pa les Etats-Unis, gen yon oui. Konser Sikurite Nasyons-Unis, Tonton se gran fam yo, gran fam yo, gen mm -hmm. yon, menm sou tan de ke jodi a pa pa l'ampil de l'Espany, men son gran frey, oui, sa vle di, l'Union Européenne atache ansama vek yo tout pa rapor a l'Espany, Et de plus en plus on sent fait ouverture sur l'autre côté. Jodia, la République dominicaine pas aucun problème pour faire business avec la grande Chine. Nous même nous on a goûté pour rester en bataille avec Taïwan. nous Il n'y a aucune restriction pour gagner coopération avec la Chine. Il n'y a aucune restriction pour gagner coopération avec la Russie. T'allez bien a mm. quoi là avec nous là Isit ou pa mèm ka pale de la russi. Ou pa mèm ka pondra pou russi sou kouvri kou. Bo genè ne ki di yose nek de gauche yalan russi, bon, nda yè mè yo fò manifestasyon jodi yalan pou k chaje moun nan manifestasyon gondra pou la russi sou de yo. Bon, Marcus, Ta... bon mpoz an kesyon. Eske se vle yo pa vle ngeyel ou bien nou pa mette nan posisyon pou ngeyel? pou nge relasyon komersyal ansem avèk la Chine, ansem avèk e, relasyon diplomatik, ansem avèk la Ouissi, mèm jan, an Republik Dominikèn, gen yè, mkapap di, gen yè ambassade Ous, yeah. gen ge la Chine, etc. Ki sa ka peche nou gen yè la mèm? Ok, alò, kèsyon se, eske mm -hmm. se yo empèche nou gen yè, ou bien nou pa vle gen yè? Mè avèk mrepon an kèsyon sa, fò m diyo ke, yo pa sèlman gen yè, Comme si un rapport avec la Chine en termes de coopération État avec État, non? Il mm -hmm. y a ouvrir que porte pour que les Chinois qui ont l'argent dans le chercher ka, Oui, ils cherchent un territoire qui est beaucoup plus abordable. Mm -hmm. Parce que, comme si la concurrence qui a en Chine dans ces deux domaines est extrêmement mm -hmm. fort Si vous avez l'argent de l'autre côté, pour déposer déposé valises, faire de gros investissements. pour aller. Et comme vous a la République Dominicaine, non seulement dans la région tropicale, dans non région. Tropical, E klima pi tempere, tout ba, e sa yo, yo vin la, yo vin investi la don. Paske yo konensi yo konstruy chen do tel, yo konstruy restoran ansam, yo kapap fè la jan an Republik Dominikèn. E yo vini, sa vezi pa solman kooperasyon l'Etat ak l'Etat, yo vin an Republik Dominikèn, yo habite, yo fè pitit, komanse genye mizuè jenerasyon de Chinwa an Republik Dominikèn. Genye genye Chinwa an Republik Dominikèn, se... Yo pale, yo, yo va preske pale Chinwa, Espanyol yo pale, e la ou en fèt. Fait, Donk sa ve di, bon kominote moun ki soti an Chin ki tabli an Republik Dominiken de kwa ki permette ke kooperasyon sa li menm li renfose de jou an jou. <laughs> Men kou na kesyon se eske se, esk esk se empèche yo, empèche yo ou mi empèche nou ou mi se vle n'pavli. Nou ka an ni gade sak fèt l'ot bo a. Se nou menm ki pa gen ase de dimensyon pou nou renm nou autonome par rapport avèk tonton ton Sam, par rapport avèk Union Européenne, par rapport avèk onseri de lot peyi ki konstituye yo an yon instance yo ki yore le kouk goup ki fèk yo konstituye instance ki yore le kouk goup pou dirije peyi. Ya, donc, mwen mwen pense ke se pa empèche nou. Nou pa gen ase de dimensyon. Sa fèn pa gen dimensyon, se pwanson ke yon pense politik sou bagay fasil, Nous faisons fait politique pour nous Juif privilège, privilèges, mais n'a pas fait politique pour nous risquer pour le pays. Il n'y aucun côté pour faire politique. politique qui est basée comme intérêt. on commence à toucher intérêt pour ne pas avoir le devant nous. Il aucun côté ça. fait. n'y a Même aux États-Unis. Il ne a pas qu'à oublier ça que il y a un président aux États-Unis qui a assassiné. N'oubliez ça. Hein? John Fitzgerald Kennedy mourit assassiné sous pouvoir. Et c'est la mafia actuelle C'est parce qu'elle te cobre ses moyens de gros intérêts et des intérêts. Non seulement en interne, des intérêts géopolitiques tout. presque si je dis à John fitzgerald Kennedy par rapport à la guerre Ukraine, il t'a tiré encore. Il t'a tiré sous Trump. Ça veut dire pas que joueur dans la politique. Ce n'est pas les États-Unis qui ont un service secret, y a un service secret qui est plus important. Il mm -hmm. y a quantité de. servis d'intellijens a la fwa privé e publik, e pa paske gen tout sa yo, e pa paske se peye ki di ki, ou men ki montre ke lipi sekurite nan moun la ki fe ke lò a fè politik ou ka la gen kon tout kote, ou men ou ka prepozisyon ke ou vle, se pa vre, debe gen politik kap fè ton kote gen kou interè, fò toujou atan nou debou koman se man yen des interè, se mm -hmm. on pari kou fè sou la vi ou, an epot ki lò ka asasine ou, an epot ki lor ka meto a te, e sou pa pre pou ki yo asasino, sou pa pre pou perdi nan mandao, kon seri de desisyon pap jom kapran, e si ente yo ou tou, li laka e moun kap komando yo, ou deja konen, genyen de desisyon, ou pap kapran, donk nan sa sa ap pou mwen men, jem ap di l nan pa konsekans, se ke se pa empeshe yo, empeshe nou sistematikman, se dimensyon nou pa baye, tep nou pou nou pon seri de desisyon, mwen genyen garanti, Si klas politik la, wè mba di pouwa pou oposisyon. Si la klas politik aisyen, yo te mette tet yo ansam, te yo di konsa, ke se lan bra le, nap mette aiziti nou oposisyon d'izolman, pou lka gen kooperasyon -ko -ko avèk nè pot ki peyi. Wè sa, nou te kafel. A, ah, ok, ge non? Me, mba gen problem avèk Etats-Unis, nou, mba bran la. Mba gen problem avèk la Chine, nou, mba bran la. Se de posisyon kwa waka pran, d'ayor, C'est des positions que des e pays qui prennent même, la Turquie, jusqu'à présent, sa... on voit pouvez pas côté Erdogan, non Tantôt est Erdogan, ne pas bon Poutine, mm -hmm. tantôt Erdogan, ne pas bon États-Unis, tantôt qu'on est fou la Chine, et l'opposé... C'est de la pour attendez, c'est intérêt, d'abord. Il pas ni trois amis avec C'est intérêt d'abord. Jodi a si se etajouni ki ka pemet ke l garanti intirel. Par exemple, jodi a la laktyou la ki bezwen entrenan industri armeman, industri mm -hmm. avyasyon de ger baye sayo. E, etajouni di, me ki di l mpropozo, li di baye probleme, nab avanse. Demen la la wisi propose l lor di l ki pi enteresan, nab di etajouni eskusem, bom fok apesou sa, mbral la. Apre, demen se la chine ki di l anfel, li di bon baye probleme. Wè, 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 pouè la presse internasyonan la bdike Erdogan sonen kap la loz, e pa la loz. Se la Turki d'abor, poske li menm tout gon revvou peyil. Li menm tout gon walk up le jo au nivou internasyonal. Li menm tout an men la Turki, son peyil takou jen la Rusi ye a, takou jen Etajuni ye a. Li menm, li non projeksyon pou le 20, pou le 20 ane avenir. Vèk sa vèzi ke, son dimensyon ke misyo pren, kom dirijan, mm -hmm. epi li di, mè te peyil m devan. Tout intere. Mba wal kou le koum avèk Etas-Unis porske Etas-Unis di l'abom sa epi lèm fè evalüasyon, mba wè ki salbom apre 10 an. Mba wal fwe koum an ba Kanada porske se si Kanada, se si Trudeau, se si Belgason, non! Mba wal fwe koum an ba la Chine porske e eh, prezident Chinois ok, li fè un bon diskou an fave Haiti, non! Mba wal fwe koum an ba la Turki porske Ado Gante fè un deklarasyon. Mbe se dimensyon pou n genye. Jodi Alassine, Bon, nou pa gen moun sa yo, malorizman, lè m ap gade tablo wa, m pa wè moun yo. Mm -hmm. Men, nou suppose si gen gen moun ki di kon sa ke, bon, kon sa ke pa, se m bezon kou 24-24, kom la tchou ki se li menm ki ka garantim kou 24-24 la, e sal pa re pou l'fel, ke Etasuni sote, ke l'pompe, nou pral la. Nou pral la. Donk sa me di, fon mette nan posisyon di zolman, pa fwe kon trop, an ba vwant person pou n kapab, de, kapab defini, pou n kapab defon interè nou. dis à la qui ça Bon, pour ça, il y a Foucault par rapport à la vision de Saline. Qui lui-même était un pays, côté tout le monde qui vivait là-dedans, tout le monde qui voulait vivre libre, tout le monde qui voulait faire commerce libre, qui a Haïti. Bon, par rapport à ça seulement, des y propositions d'isolement. Il qu'on n'a pas grande puissance. Pour parler. Simplement, par rapport avec l'histoire, par rapport avec ouais, son passé. Et même toujours à dis ça. Abo avèk histò, avèk son pasè, sa yo rakonto l'ekol, sa politisyen yo fè, lèk yo yo bezwen, motivò pou soti nan la ri pou al manifeste. Mbate supose, wè nou anba ni vot les Etats-Unis, ni vot Kanada, ni vot la François. Okay, Kè wap defan ente wè, mbap defan ente wè. Sou dosye sa makus, mrap lè mwen, lèk Jovenel Tal patisipe nan somè G7 nan peyi Kanada, sete an 2017. E lèk ite rive lòd bò, te ge reynyon sou kesyon resous min nan peyi da iti. Mm -hmm. Ou kesyon eksploatasyon lò ba aizayon. Ge yon gro gwo toro an Afrik, misye nan tout Afrik lanet nan kesyon chèche lò an batè, misye se nombe wan. Metè ansam avèk divèz gro kompany nan peyi Kanada ki repute nan kesyon chèche lò. Le yo kwa zan seman vek Jovenel, yon palan seman Jovenel, e pi Jovenel Moïse, pa dako model di lyo ap fè, mm -hmm. e pi le Jovenel toune nan diskou li te baye nan Ayopo tou sen l'ouvertu, m raple m, Jovenel te di kon sa, pa gen peyi gizan mi peyi, chak Yente. peyi ap chèche entere paye ou non lot peyi. Definitiveman. Kle. Mm-hmm. Paske les Etats-Unis, se sak fowè, politisyen ou pap ka pren desisyon, lè kon vin avè komplan, set prezidant, se nouk vin as set prezidant, Président, pardon, nan mm -hmm. lavel nan karikom, nou fè de proposisyon, set prezidant. E pap liye, O liye bagay la soti nan Karikom pou toube nan OEA, pase al nan Nasyons Unil, soti nan Nasyons Unil, toube nan OEA, al vin chita nan Karikom. E menm souwe dirijan Karikom yo <coughs> ap prende desisyon ap fede demache. Mm -hmm. Se toujou gran peyi sa yo ki kapede parce ke les Etats Unis vin rive nan Kafouket, piye m vin mare ansama vek dosi Haiti. E de fwa m ap kle ansan m ma avor, Markus, mm -hmm. blan se pa bon volonte l pa genyen pou avanse pou e de peyi d'Haïti. Men se ki volonte dirijan ou yo genyen d'abor. L janko sou di la, yo pa fe politik pou devlopè Haïti. Yo fe politik selman pou defan etere pa yo. Men, kon ba a yon oubli, fwe kon pa mwen di sa, mm -hmm. mwen se men bayen ap di, men mbra l di l lon fraz tre semp, e pou dirijen yo toujou sonje sa. Fwa se yon pil fwa nek la pa ke yon pa konnen l lon, En pile foi, film pourrait pouvoir oublier les principes politiques ou les principes classiques dans la géopolitique, en termes de pays à pays. Une mm -hmm. petite phrase très simple que nous tous connaissons. Les États n'ont pas d'amis. Ils n'ont que des intérêts. Donc, l'Ouai Edouard, un bon exemple, ça parce que c'est l'exemple parfait, chaque fois, il y a des choses, là, le côté de mon qui a là, et pas pas sous-sous-sous. Il pas là, lose c'est -ce que, mes amis, si, si c'est les États-Unis qui permettent que l'électrifier à 100% la Turquie, ils vont librer Exactement. Si c'est le Canada qui permettre que l'éducation garantie à 100%, ils vont pas le teren, bon de Canada. Et ils pas librer pas banques de Canada, ça ne pas porter rien. Et c'est ça pour nous tous, tout. En plus, il faut aller chercher qui ça ne baille. Parce que c'est négociation liée. Meje Kanada investi nan edukasyon akaye mwen poske mwen wakonet ke le nivou d'edukasyon de ou Kanada li gon standal ki boku plizeleve ke lot yo, mm -hmm. meje foun koopiyasyon answe sens ansame avek li, mm -hmm. e mwen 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 gon bagay pou mbali, gon bagay pou lka mwen msa mbezoyan. Efektivon, se konsal, si poseye. Pou gen pou bayi, pase sebi se bo yap bo ou pa gen pou bayi, yo tou komande yo. Li pa on negosyasyon ankon, se on doyo fawo. et son faveur ou faux et depuis au faux faveur ou pas rien pour dire rien l'a amené des politiques qui pas bon ou pas rien pour dire rien et c'est ça qui vient nous là donc Erdogan et somme toute son nègre qui lui-même a regardé côté la bon pour lui états-unis pas critiquer parce que les états-unis connaissent que ou pas amis c'est intérêt gain demain là si la Russie sur opposition so côté états-unis ouais que ça a besoin seulement la Russie il Oh, Oh, toujours à négocier La mande pou Zelenski, gade Zelenski moun nou vreman desole ke gyer la te fet, i wale djou bon nou vreman desole ke gyer la te fet, men la e fonsen chou mwanyen pou kou anten nou apoutin poske e, la gyer a tro djuri. La mdjou gyer a tro djuri. E salbwa, se enterele mwen. Ma kus ki tem don bagay nan pati sak ek ekstremement important. E mm -hmm. Let de peyi nan gyer. Mm -hmm. E pi kounya la, gye yon ki nan mitan. So a di zon l ap finanse sa kont sa. Mm -hmm. E pandan ke l ap finanse lot la kont lot gren kap batay la, mm -hmm. li santi lot la ge plus puissance, ave di la korel. Ya. Yeah. Ge bagay pou kompran. Mm -hmm. Lot peyi ya, militeyman li pi puissant. Mm-hmm. Tant ou menm ki son lot gran puissance, Ou ap pousse l'ot peyya pou l'kontinye kenbe geya. L'ot peyya li menm ki gemisil la, la bombado. Gon paket bagay la pkrasi la kayo. Mm -hmm. Ou kompren? Gon paket moun kite la kayo. Des eksper. Tout pral oblige kite peyya. Pa... Bon. Genk pral kite pa tout nou. Pase genk ap krampè pou defon peyyo kamen. Mm -hmm. Genk pral batay pou defon peyyo. Klenk. Mm -hmm. Men goun paket kap kite peyi ya. Par exemple, si nou pran program Biden, genye yon pati ki pou Ukren selman. Mm -hmm. Moun yo asyure yo kap, antrena, kap soti Ukren kap vin Etats-Unis ya. Ki asyure? Se de profesyonel ou Marcus? Ouè. Ouais. Eso wa samdou la. Se de profesyonel ou mèm jen ja seman vek Haiti, mèm jen ja vek Cuba, etcètera. Se de profesyonel kap kite lout bowa. Se de zegenye, de zagonom, de medisyen, de zinformatisyen, etc. Kap rentre nan ah. le peyi les Etats-Unis. Ah, Pati sa eksemen mwen important. Sa mm -hmm. ve di, yo ap vin bayi servis la, epi yo menm yo ap boza magbal pou. Bim. Pabliye, Ukran te jwe yon gro rol nan kesyon e ble dan le mod. Mwen kwaye mm -hmm. Ukran se dezyen peyi ki bayi plus ble nan le mod. Lèpè ouais, you la pas an gè gasom. Esko ap ka fokus nan plantè. Non men, Goumbay, oujou pwen so ap diya la, yon nan desisyon ke mm -hmm. Vladimir Poutine pren, ke yon pa pale de li an pil, e malorizman pou l'Ukraine, pwenden ap la fe gè lan, se ke li sekurize preske tout parti sa net kote yon prodwi de sereal, to koublei. Exactement. L'Ukraine, ansèm avèk la Roussi, pouke pou sa m di ansèm avèk la Roussi, se pwense ke Il y a des côtés que vous partagez comme frontière que vous cultivez blé par exemple. Effectivement. Première décision que Vladimir Poutine prend, limite de contrôle sur le blé. dit ouais, parti ça, tout Et c'est moi-même qui a dit exportation l'exportation sera fait Et blé, ça, important, non seulement pour l'Amérique, parce que pas blé, à partir de blé, il y a un paquet de produits qui fait notamment pain. Si nos garçons, encore. Et puis... L'Afrique, tout. À partir de. Oui, tout. grand bon, bon, intéressant que la, la Russie a fait. C'est parce que connaît que Gomblé la produit, qui est important pour l'Afrique. Et l'Afrique, l'autre dit l'Afrique. Gardez taille, continent. Exactement. Et gardez taille, tout, c'est pas blé, le bac à faire. Ah oui. Hum. Donc, faut comprendre hum. que c'est pas parce que, là où Vladimir Poutine même font discours en faveur de l'Afrique, c'est parce que les avez Africains l'Afrique. C'est intérêt à la chercher en Afrique. Exactement. Intérêt à la chercher en Afrique. Nou mèm nou toujounon sentimentalist, ok, peyi sa remen. Bon, kote peyi ya konou, ki batay demen nan vò? Kote poutin konou yire moun. Eske poutin tenen batay en depoy nan sa vò? Kye stwa la vò? Non, eske poutin sou blak mèm jansan ma vò tout. Deja. Pase gon kesyon relasyon blan, blan, noa, noa. Gade ki kèd si te ed les Etats-Unis ba Ukren. Mm -hmm. Politisyen yon toujou ap di sa. E pi gade nou la, mèm moun 2-3 mil, yon pa ka lage nan men nou. Non, yon pre mm. lage 2-3 mil yon nan moun, pou fe ki sa? esko gen gen wap fe? Kisa yo bezwen nan perlite? Kisa yo bezwen, pardon ma ki simgal ba ou, kisa yo bezwen a iti yo pa pren l deme maten? Sa yo bezwen? Mm -hmm. Deme maten la, yo vle pren un, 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 desan kaote. Yo rale to a politis, e hey, ou men mou getel dosyo, getel dosyo, foun tipe, e eh? bi mm -hmm. ban nou prasa. Ose, ouais. yo denja genyen nou. Ouwa mm -hmm. samdou la, nou deja kompote nou an esklav Nou mm -hmm. deja mette nou nou posisyon Parazit deja yeah. Kista yo pral bezwen yo pap kapran mm -hmm. Pou nyan leve kombye milyar Ba ou pou fe ki sa Ki sa Alon non? se sa, ki importan tou De fwa, e pa la ajan ou pata bo Mwen pou ki rezon bi yo bo la ajan tou E bon la ajan ou jwen Nan simitie <laughs> E bon, bon jali non? Se la ajan kontribu Ameriken yon <laughs> qui paye taxes, qui paye impôts, mm -hmm. et puis qui a trésor public américain. C'est l'argent, ça, prend. Et puis, yop e, si on dit, il y a une série de bagailles dans le cadre politique international, lui. C'est pas comme si c'était l'argent qui, c'est là l'argent tombe côté. Non. C'est l'argent sans monde qui travaille aux États-Unis. C'est l'argent contribuable qui a payé taxes. C'est l'argent des qui a payé impôts. E ke pa ka anikete kon sa ap yo bol ajan? E menm, ok, pou yo bol ajan? Ki, fok yo gon teren an bol ajan? E ok, pou yo bol ajan an tou? E sa ki sa ofri ou menm tou? Ki sa ofri? Donk, wak kesyon sa li fondamental fok wak kesyon pose ya. E sa genye anviron 3 an mde mdekon fè emisyon mdekon preske fè an semen sou sa. Un an pi gwo problem ki genye avèk politisyen haisyen. Se ke genye 3 politisyen ki genye gen zanou ka wafèv. Il y a trois politiciens qui ont pieds de marée dans un pied pie table en série de la communauté internationale, pour me dire, dans son ensemble. Il y a trois politiciens qui ont intérêt à la CAI. tout pays qui constitue un groupe, la France, les États-Unis, mm -hmm. l'Union européenne, ou qu'après un bon lot qui... Reprezenter peyi yo nan Haiti Piske se son des ambasade Ebyen Nou gen to politise ki gen tere laka e moun Sa yo ki feke gen de desizyo Ke yo pak apre Donk gon nesesite pou ke nou gen de moun ki Otonom ki nan l'Etat Ki bagen problem ou koupe vizal Laka e li Pol bagen laka ou Kle Eske Etajouni ka koupe vizal nan Ibuke li Kimelil Sa wap Etajouni Kle li menm Ce pays l'a sécurisé pour le vivre tout en étant un pays. Qui te m'explique un bagage qui est extrêmement et compliqué, en même temps qui est en même temps. Pour hein? bon me dire bagage. L'opre la République Dominicaine, pas oublier, mm -hmm. mm -hmm. la République Dominicaine elle sanctionne sanction tout. Qui ça fait République Dominicaine en sanction? Qui politicien bien qui chef dans le pays d'Haïti qui a sanctionné la République Dominicaine? Sanksyonè yon sitwayen Dominike ki fè de zot nan peyi d'Haïti. Pag yon va yon sa. Paske Dominike an Anjel li kapab genye buznis li. Par ekzamp si la plantè, si la e, e, transformè diverse e, plant pou voye van nan peyi d'Haïti sou fòm okay. poud l'ouil ou bien ne pot l'ot bagay. Li asyrel li metè endistria an republik Dominiken. Eh, e pi la voye podyu ya an Haiti. Mm -hmm. Si de me maten gason, Haiti ta pou desisyon. Lou il li ya ou bien salap vou evon nan peyi d'Haiti kakampe. Me biznis liyan ap foksyone an Republik Dominiken e la batay pou ke jwen lot peyi pou l'kavan sa ke la podyu yo. Men nan peyi d'Haiti, politisyen nou yo sa yo fe. La jen bay pou fe wout. yo pran l, yo l achete bel building an Republik Dominiken. Mm-hmm. L ajan bay pou konstuit l opital, yo l investi nan gro biznis an Republik Dominiken. Yo pa kompran, si ke ta gon problem on mate, Mm-hmm. e dirijan sa senti, gom bagay kap fet nan peyi da iti ki pa nan ite rel, Mm-hmm. ki sak pran l pase? E be yo ap fon jan, business ça est au terrain l'autre boa c'est sous il y pral pas pour faire chantage pour que ou même encore capable bataille contre moun qui décide font bagarre là dans le pays d'Haïti on c'est ça le intérieur c'est intérêt au moyen ou gagne business l'autre boa il y a qui mais il y business là ou les petit l'autre boa et eh bien il y le bout ou gagne l'argent dans en compte la ca ja la caillou eh bien, ils ont le boue et qui sont encore dit. Et d'ailleurs, toujours bien des lois le pays qui vous permettent que administration prenne prend décision décisions contre des étrangers qui estiment agir en délinquant. Et agir en délinquant, c'est bon bah qui bien défini, non? C'est bon comme si c'est défini lui, ou qu'a font simple déclaration, vous estime que son déclaration contre l'état dominicain et puis autour tout dans dan la liste. Des délinquants. Et puis, à partir de l'OASA loi qui existe, il y a une pour que vous geliez, les pour que vous preniez un business, et puis, si so vous entendez, faire chantage ensemble avec vous, vous obligez à négocier ensemble avec vous. Ou bien, vous obligez travailler dans l'intérêt. Au détriment pays, pas là. Définitivement. Donc, mais kounya, si vous faites un business en Haïti, et c'est là que l'État a c'est méchant. Sous tes batailles pour la stabilité dans le pays d'Haïti. Parce que oui, il gens qui sont capables de faire ça. Définitivement. Et c'est là l'état ici est méchant. Le travail que l'État est supposé faire depuis ces 20 dernières années, c'est assurer que l'établissement des business en Haïti soit facile, simple. N'importe qui qui gagne un crédit la banque, qui gagne un lien crédit la banque, qui gagne un capital, on est qui gagne un million de dollars, qui gagne deux millions de dollars, ou bien qui gagne... On fotune ki ka evalue an paket la jan, ki desi de fe investisme an Haiti, fok se ton bagay ki te ka setop, foko nan yon 2 jou, 2 jou, 3 jou. Yon jou, 2 jou, 3 jou. E pa bulzing kap kreye, non? Me, sou le papye, buzdis langet an fet, e se yon nan pi go bolem ke ni genye, 3 proje moun ri, pandan wapansil la. E pa 2 proje ke te ka fet sou Haiti, non? Mwen mtout te map gade de video, mpwase mkoun prete m lan nwit, monter sur ordinateur, m'a regardé des vidéos, m'a préparé des vidéos côté ans de Slagons qui était qui dans un gros projet sur Nord-Est. Parce que l'État lui-même l'a fait chantage, l'État fait coquin, l'État a après un an, deux ans, obligé de retourner côté de Claire. Bon, on prend un exemple qui est si clair, Johnson Napoléon. Ouais. Johnson Napoléon en tant qu'haïtien. C'est pour faire haïtien c'est pour haïtien de s'en mêler, bon haïtien Haitien pur, Haitien 100% Marcus, vini pou l'mete biznis nan peyi da Haiti. I kapap? E sa ki di, sa ki tri, sa ki fe tou, de fwa, an pil neg, ki se de kaon pu laka yo vini, yo estale yo nan peyi da Haiti. Marcus, kamo te ka kompran? Pon neg se investise, li soti, non lot peyi l vini Haiti. La li ve, se nati agon lo l ajan pou l vadi li. Depite mm -hmm. a goun lò l'ajan pou l'man den. L'Etat a goun lò l'ajan pou l'man den. Neg o li gat koron pi a, li goun batay pou l'fer an san makli, il pa ka jwen n'sekurite. Lèl mette biznis ka nan son nan, gang nan son nan ka pou l'pe. Koman fe pou l'pa rentre nan gang, mon die? Mm -hmm. E lò rive an Republik Dominikèn, wò ale koto supose, ale pap pap li pap pran ou yon semen makus pou gen pap ya yo, kreye kondisyon pou legal. Mm-hmm. Yo kreye kondisyon pou ko legal. Men se sa, yo moun kapte pou. Yo wè, yo wè, ke ou gon kote wap fè la jan ki klen, yo wè adresi wè tout bagay net, bo, se apati de sa, tou pou kapab ouvri yon kote bankè. Par exemple, gen moun pou yo ouvri yon kote bankè, oblije gen fiche transfer, kon gon la jan kon ap sote yon kote. Mm-hmm. Si c'est travail ou à travail tout gène bureau pour aller pour aller prendre pour que yo ou lettre et puis à partir de lettres, ça pour aller dans banque là on dit mais lettre là pour yo ka ouvri yon compte bancaire pou mm -hmm. pap yo ouvè et puis yon tout bon kat la même joie, etc. ou quitter République Dominicaine ou traverser ou aller dans n'importe pays ensemble avec quatre yo ba ou ka passé ou ka retirer l'argent sous li ou ka acheté ensemble a mm -hmm. Est-ce que vous comprenez ça me eh, dit là et Lòmè te biznis la tou nou espas wap van, pa gen moun kap vinik pou dò. Majistra ap ap vinik pou ldi fò bèm tan, depite ap ap vinik pou ldi fò bèm tan, genk nan ap ap vinik tout pou ldi, fòk ou bal tan ou gen kamera, gen elektrisite, gen tout bagay. Dok se tout bagay sa ou ki important fòk ou. Lò lòp fè peyi, fòk ou ouvri peyi ya investisman. Bò kote la jounè sa pral tèvay. Genyen 40% de populasyon ki se de jèn. Jèn lòn di jèn. c'est des gens qui ont âgé entre 15 à 24 ans. Par extension, à 34 ans. Donc, on paquette de gens qui ont environ 30 à 34 ans qui ont au moins 31% de population. Ça veut dire sous chaque 100 gens dans la population, il a 30 à 31 qui ont 34 ans. Ou environ en en 34 ans. Hmm. Qui marchent au travail. Hmm. Tade, le on a 34 ans dans le pays, là l'école... Il a pas de travail. Il ne peut pas faire rien. Parce que ça arrive que nous n'avons pas de travail en côté. Bien mais Gomba est la PCF. Il ne peut pas faire rien. Puis le programme quand c'est pour un bouteille toute la journée, pour être les redelles, garder match de football. Jouer domino. Jouer domino. Ça veut dire qu'on est comme ça qui ne peut pas faire rien. On est comme ça qu'il est dans l'oisiveté. Il nous apprend toujours en français la nous, L'oisiveté est la mère de tous les vices. Exactement. Comment vous ne pas aller même va rentrer dans le vice? Oh, koman fè pou l'bavolo? On a ki pap fanyen. Sak, li gen rev. Li pap fanyen, ol ka travay. Me koman fè pou nek sali, mèm li pase 1 an, 2 an, 3 an, pou l'parenvi pou mwa emoun. Oh. Pou l'parenvi pou rizak. E, pabliye, Markus, le neg la chita, jounen jodi oh. ya, kaman, la brase pou l'jwen <laughs> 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 25 goud, pou l'jwen 50 goud, pou l'fè internet. Ok? Lèl fin brase pou jwen l'ajan pou l'fe internet la gason. Bira mm -hmm. lèl telefon lèl montè sou YouTube, lèl sou Instagram, lèl sou TikTok, lèl ap gade bel nanan, lèl ap gade atis etranjika, lèl ap gade bel chen, lèl ap gade bel chen ki vende de milyè, lèl ap gade bel mot ki nabra Cristiano Ronaldo ki souterre, mm -hmm. mot ki vende nepo 200.000 dola, etc., Et puis, on a réfléchi, monsieur, faut me ferait comme ça -hmm. Parce que c'est où est le monde maintenant Mais par contre, qui sacrifice ce fait pour le monde ah. C'est well où we est l'artiste, la belle machine, la bien-vivante, mm -hmm. la chale Mais par contre, qui a ce sacrifice, qui a fait ce eh, qu'il fait Alors, qui passe, on ne s'est pas dormi. Mm -hmm. Combien fois il dormi ensemble avec Gaz, parce qu'il a tellement d'activités, après, qu'il n'a pas du temps pour manger Il n'a pas Ebyen moun nan Djochita lap reflechi ki le pou mge sa. Mm -hmm. E pou lge en lanse de fason, swal rentre nan volen ou biye li pase toutan lap jouwe aza. Bo aza sa son lot bagay ki finanseman pou nmakis nan peyi da iti. Why? Oui, e ba manti. Pwese ke aza a evolue, koun ya menm la fwa kretye don moun kapas, kapas kampi nan fasa aza aye. Non, monsieur, ba... bou... il y a un hasard qui est sûr. Ça veut dire, <laughs> ou ne pa, peut pas même rendre compte où jouent tout le monde. Parce qu'il y a des gens actuellement là, qui en disent en Haïti actuellement là, pariage <inaudible> pas. Exactement. Pariage pas, ce n'est pas pour du publicité. Mais ou bien site pariage. Ce n'est pas un hasard qui entraîne un hasard chaque jour. Il faut jouer l'argent. On ne peut pas jouer de la bollette là. Mais c'est mais, un hasard qui va jouer. Mè non kounya pa... la, se ki koto jwen kop pou jwi aza, se la wap fini tetwa wè. Fon jwen, e fon jwen kop pou jwi la. E mè kou kibwa wè kop sa soti. Swa wal feme nan sou an moun bako nou fon kou kou ken sou an moun, <tutim> ou bien se la jan, la jan fan mi wale etranje nan diaspora vowe ba ou, e sa liye vi. E pou kon sa kbel la, moun sa yo makisyon kwen nan chans wè. Pendan ke wade fwa moun kap vowe la jan bayo wè, Moun sa apre di di la ap travayou. Men yo di ket a. Ah. Yo senti, sa yo ap gade nan televizyon. Ah. Se kon sa pou fomi an tayye, pi pou fomi ap jere yo. Pouta se pa mèm realite ya. Ma ah, kon sou probleme. Yo ah, kon fomi an l'étranger, yo wè de moun kap chay. Uh -huh. Yo wè de moun kap biye pase sou rezo a, ah. epi yo wè fomi an mèm se ti bagay, se ti mounen la ap kole kole pou l'bayo. Se vre, yo pap di non. Yo ap pral, me leke yo fin pral Padre yo ap manje diri, yo ap pale moun nan mal Ki vo el pou, paske yo estime Ke li to opiti mm -hmm. Donk, moun sa Tout rev li, se pa pou la l travay nou Se reve yon bon matin Lge la ajan, epi pou l montre Sakte kon ap tou ye venan Vat li ki al etranje ou bie Ki nan peyi da iti, ki kon ti bagay la Pfe la peyi de la, pou l chay sou li Pou l montre ke l pa anyen Ampil fwa, se kon sa moun sa yo reflechi